Byenvini sou chanèl pa w la ki se Men Sa Ki Atis. Platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa k ap pase sou atis ke yo renmen anpil yo. Jodi a nou vin pale de Florence avèk Tony Mix. Yo te fè deplasman de Ayiti a Chili pou yo te kapab reyalize yon gwo evènman konsa. Avan menm nou kòmanse, n ap di w ou menm ki poko fè sa, abone ansanm avèk chanèl lan, klike sou ti klòch la pou kapab toujou resevwa tout sa nou lage. Anpil moun te kapab fè refleksyon, lè ke Florence te ateri Chili, se kapab se krèm li pral vann oubyen jere biznis li, oubyen al asiste evènman an. Men se pa sèlman sa. Florence te debake Chili antanke atis, e pa t gen moun ki te panse ak sa. Sa gen kèlke semèn ke Florence te anonse li nan stidyo l ap prepare mizik li, e ke li menm peye coach ki pou ede l travay vwa l. Florence nou kapab di ki te debite e ki te abitye kanpe devan djaz ansanm avèk Arly Larivière, sa fè yon bon epòk. Nou te kapab panse ke Florence se mizik konpa li pral sòti, men se pa sa ditou. Aprè evènman sa ki te pase yè nan Chili, Florence retire tout dout. Li te lage yon bèl bout vibe rap kreyòl devan yon gran piblik. N ap felisite Tony Mix pou jan ke li rann bèl evenman sa yo posib. Sa fè dezyèm fwa li fè l. Sa bèl anpil lè n wè Ayisyen yo reyini an foumi pou yo sipòte yon mouvman oubyen yon atis. Men, m pa ta ka fè videyo sa san m pa pale de kout pik sa Tony Mix pran yè swa sou stage. M pa konn ki kleren li te bwè oubyen ki nway li te rale, men Tony Mix fè figi l fon sèl avèk atè a. Tèt chaje. M konnen gen anpil moun k ap tiye tèt yo ri la. Pou mwen menm, sa ki rive Tony Mix lan, li pa grav ditou. Depi l pa frape, li pa blese, tout bagay sa yo se spotlight yo ye. Felisitasyon a tout medya e atis ki te poste im nasyonal lan lè Tony Mix te lage l lan. Men anplis de sa, dezyèm bagay yo te poste, se Tony Mix ki te tonbe sou stage lan. Donk reyalite an kisa l ye? A chak fwa yon atis fè yon evènman e plis moun pataje l, se yon avansman nan karyè l li ye. E sa ap toujou rete grave nan memwa tout moun, evènman sa ou pap janm bliye l. E videyo sa l ap gen posiblite pou l rive pi lwen toujou. Menm lòt nasyon ka rive itilize videyo sa kòm yon bagay ki funny e menm chèche konnen kiyès ki atis sa. Definitivman, nou kapab di ke Florence ap travay pou l gen yon karyè nan mizik ayisyèn nan. Ke ou vle l ou pa, depi Florence soti mizik sa e li rive sou anpil moun, donk nou kapab di Florence se next atis ki pral fè anpil pale nan HMI lan. Rezon an, se paske l te gen yon fan base ki te etabli deja. Ou menm ki se fanatik rap kreyòl, ki konn mizik, kite yon kòmantè anba nan videyo sa apre w fin gade Florence ki t ap vibe sou yon beat an rap kreyòl. Jan m te di l deja, m panse anpil moun t ap imajine menm jan avè m ke Florence lè l rantre nan stidyo se yon mizik tandans konpa li ta pral anrejistre, men nou kapab remake premye mizik li pral sòti la ki titre Site Non m se yon mizik rap kreyòl l ap ye. Daprè mwen menm, m panse rap kreyòl la pi fasil pou Florence ta chante. E nou kapab gentan wè ke li gentan gen stil lan deja. Ou menm ki te renmen vibe sa, ou menm ki te renmen videyo an, pa bliye like videyo an, answit kite yon kòmantè. N ap kite w ansanm avèk kèk videyo fason ke moun Chili te akeyi Tony Mix ansanm avèk Florence nan airport lan, avèk kèk pawòl yo te gen yo t ap pataje ansanm avèk fanatik yo. Ou panse n ap jwenn menm rezilta ane dènyè la? Bon, e li ta pi mal, li ta pi mal paske nou menm de kote pa nou, nou gen travay pou nou fè, pou nou motive. So something different tonight. It's gonna be a movie, it's gonna be lit, don't miss it. N ap tann tout moun, one love. An bourik, tou ready. Ebyen, Tony Mix bay mesaj ou la. M te vle monte live pou m fè yon ti pale de moun Chili, paske mwen aprann ke anpil moun ap kritike moun Chili, pale moun Chili mal, pran, fè konprann ke moun Chili ap mal viv. Non, se pa le ka ditou, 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 ditou. Moun Chili, se yon lòt nivo, se yon lòt bagay, paske nou kapab wè. Two plates? Yes, nou kapab wè ke depi Miami, m ap fè djòlè. Ok, m pa yon moun ki show off vrèman. M ap fè djòlè depi Miami. Se pou m montre nou kòman ke pwodiksyon Chili an, m live, mezanmi, pa rele m. Se pou m montre nou kòman pwodiksyon Chili an resevwa. Eskize m pou live la, moun pwodiksyon yo la, m gen enpresyon Tony la tou. Wi, se pou m montre nou kòman ke pwodiksyon Chili an resevwa m. Yo resevwa m kòm yon premyè dam. And, ok, men yo. So, it's such a great honor for me to be here. Se yon onè pou m la jodi an. Mwen trè kontan paske mwen la, mwen vin fè pati de yon mouvman k ap fèt Chili, ki se yon bèl mouvman, kote ke nou kapab enjoy tèt nou avèk Ayisyen parèy nou. Lòt moun deplase. Good morning, mes amours. Good morning. Lòt moun deplase lòt kote, ok? Yes. Pou yo vini, vin pèfòme yon kote ki si lwen ke nou konnen deja. Yon kote ki si lwen, ki vle di, it's, pa pale moun Chili mal. Deplase pou tèt pa nou pou nou vin wè bagay sa. E m vini avèk de pwodui. M pa di pwodui yo a ba pri, ok? Cheve vann chè e moun Chili yo pa gen pwoblèm pou yo achte. Medam yo kòmanse achte. Ki vle di moun yo Chili yo vini, yo pa vini jis pou yo vin travay ak moun, yo kreye yon bagay pou tèt yo tou, ok, pou yo fè. So, se menm jan avèk yon moun k al Miami, menm jan avèk yon moun k al Ozetazini, ok? Yo, lè yo rive Chili, yo pa rete sou kont moun, yo travay ak tèt yo, yo kreye de biznis pou yo travay avèk tèt yo tou. Ok? So, sispann pale moun Chili mal. Tony, anfòm e ou menm? Asyetwa la. Plen manje la. Tony fèk rive nan kay la la, fèk ateri Chili. Tony, salye moun yo non. Wi. Mwen salye tout moun, mwen swete ke tout moun anfòm. Hello, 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 what's up guys? Tony Mix in the house with Florence. I'm in Chile. Coffee with milk. Kòman nou ye la tout moun, nou poze? E bon, nou la, nou vin fè yon bèl show. E jan nou ka wè lan, Florence ki gentan la deja, m fèk rive la, anpil fatig. But nou rive kanmenm gras a Dye, e nou pral fè yon bèl show pita. It's gonna be lit, crazy, tout moun ki Chili, m ap tann nou. E si gen moun ki ka vini tou, pa gen pwoblèm, m ka voye yon private jet vin pran nou kounya. Ok, so, Tony, talè m t ap pale avèk moun yo apwopo de kòman y ap desann moun Chili. E m ap di yo mwen menm, akèy pa m nan te bèl. M pa konn pou ou. Wi, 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 wi. Ok, so, vrèman, e yo konn kijan pou yo akeyi moun e ki vini la. Ok, so, lefèt ke nou vini la, nou jwenn yon bèl akèy. Jan nou ka wè l, Florence jwenn li, mwen menm mwen jwenn li maten an tou. Ok, so nou pral fè yon bèl show jodi an. Anpil moun motive. So, m panse ke li trè enpòtan pa desann moun ki Chili yo, paske moun sa yo se de moun espesyal, se de moun ki kore atis ayisyen, kèlkeswa moun nan k ap fè efò. Ok, so, gen moun ki di kilè m te dousman konsa, bon, m sot fè yon flight la, yon long flight, so m vrèman, m pa di m fatige anpil non, men, ou konnen, yon bagay. Menm enèji m konn genyen ke m poko genyen l, m pral reprann li an atandan, non, m pa dòmi, m pa ka dòmi. Ok, so, jodi an la, it's gonna be lit. Epi moun ki Chili yo tou, pa pran moun sa yo a la lejè ditou. E m panse ke si n ap fè peyi vrèman, Pa janm konpare, menm lè Ayiti te lakay nou, avèk Chili ditou. So, pa fè sa.